Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w gade videyo sa. Deja, nou pa menm bezwen di kiyès, nou gentan wè kiyès, e nou te gentan kòmanse swiv emisyon sa. Aswè a, nou gen yon envite ki ansanm avèk nou. N ap jis pase l pou l prezante l, e l ap tou pwofite priye pou nou, pou nou kòmanse. Bonsoir, chers auditeurs, auditrices, et bonjour tou. Sa pral depann de nan lè ke ou gen chans pou gade videyo sa. E m kwè ki gen anpil pwovizyon ladan l e n ap jwenn anpil ladan l. Non pa mwen, se la chère Smironda Guerrier Anilus. E dizon Madam Marc Arthur Anilus. E nou marye, nou gen yon bèl pitit fi, gras a Dye, n ap milite nan levanjil ansanm. E aswè a se yon plezi pou m patisipe ansanm avèk konferansye nou, e la chère Madly ki se tit sè mwen. E se yon plezi pou mwen pou m patisipe ansanm avèk nou. E m kwè nou p ap manke pa beni, n ap jwenn anpil bagay ki pou edifye nanm nou, k ap ede nou pou nou rive vè lavan. E m ap priye pou nou, e o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Seigneur éternel, grand Dieu tout-puissant, Père adorable, Dieu de bonté, Dieu de miséricorde. Seigneur, nan moman sa, Jezi, nou temwanye grandè w, nou di w mèsi, Jezi, pou fason w gade lavi nou, fason w pwoteje nou, fason, Seigneur, ou kenbe nou, Bondye, depi maten, ou te pèmèt nou te leve, nou te la, Senyè, nou t ap vire, nou retounen, nou sòti, nou rantre, ou pwoteje nou, Senyè, se gras avèk ou menm, Papi. Nou di w mèsi, Papa. E mèsi ankò yon fwa, Jezi, pou moman sa a, ou pèmèt ki favorab, Senyè, pou nou ale epi pou nou pale nan non w, Jewova Rafa, e nou kwè, Senyè, ou deja la ansanm avèk nou. Ou deja la, w ap asiste nou, paske ou di nan pawòl ou kote youn ou de ou twa reyini, ou absan di kò, men ou prezan an espri. Senyè, m ap mande w tanpri, Jezi, asiste nou. E nou leve espesyalman konferansye nou devan w, Papi. M ap mande w tanpri, chè Senyè, w ava edifye li, w ava ranpli l, Senyè, avèk pawòl pa w. E m kwè, Senyè, sa l pral di la yo, yo pa pawòl ki sòti nan li menm, men, Senyè, se bagay, Senyè, ki sòti anwo. Se bagay ki sòti lakay ou avan. E konsa, Jezi, chak moun ki pral tande l, yo va jwenn yon bagay pou nanm yo, yo va jwenn yon bagay ki pou ede yo. E nou menm ki ansanm avèk li la tou, Senyè, nou va tande yon bagay ki pral memorize nou, nou pral memorize li, e konsa nou kapab jwenn dè pwovizyon. E nou beni non w, Senyè, davantaj, o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Amèn. Kòm nou te deja konnen li, n ap toujou kontinye ansanm avèk menm sijè a ke n te genyen an. E ou menm ki fèk wè videyo sa, ou pa t gentan patisipe nan pati 1 an, abòne ansanm avèk chanèl lan pou toujou wè rès videyo ke nou gen pou nou lage yo. Pa bliye ba nou yon like, kòmante. Si w gen kesyon tou, ou va kite kesyon. E sijè a, n ap raple w, paske gen moun sa ka rive pa t ko konnen l, se kisa yon zanj ye e ki wòl li nan wayòm lan. E avèk nou konferansye nou. Dakò, mèsi. Bon, etandone ke nou deja konnen, alò nou panse aswè a, avèk prezans Bondye, nou va beni ansanm. E nan menm sijè a, men sa nou pote pou ou pou nou debat nan lè sa a, nou pral eseye gade ansanm pou nou wè kategori ki genyen paske pami lèzanj gen klasman, nou pral wè ansanm kategori yo, yon fason pou nou kapab pi klè nan wòl zanj yo, fonksyonman yo nan wayòm Bondye a. E nou pral pati konsa, premye kategori ke nou genyen pou nou wè ansanm, se lè serafen. Alò, kòm m toujou di nou, nou reyini la yon fason pou nou fè Bib la pale, pou ni mwen, ni ou menm, nou kab beni ansanm nan pawòl Bondye a. Nou pral li ansanm Ezayi chapitre 6, vèsè 2 a 4, pou n kapab wè premye kategori ke n genyen pou n prezante w aswè a. Nou genyen Sè Madly k ap fè lekti sa pou nou, a la glwa de Dye. Ezayi 6, vèsè 2 a 4. Des séraphins se tenaient au-dessus de lui. Il avait chacun six ailes. Deux dont ils se couvraient la face, deux dont ils se couvraient les pieds, et deux dont ils se servaient pour voler. Ils criaient l'un à l'autre et disaient : Saint, saint, saint est l'Éternel des armées. Toute la terre est pleine de sa gloire. Les portes furent ébranlées dans leurs fondements par la voix qui retentissait, et la maison se remplit de fumée. Zanmi m yo, mwen kwè sa a se yon kategori ke n prezante ba ou, ki se les séraphins, e nou jwenn li nan Ezayi, chapitre 6. Alò, mwen kwè ke Bib la, se li k ap prezante nou, donk, tout kategori zanj yo pou nou wè wòl yo e kisa y ap fè. Donk, premye kategori sa a, les séraphins, ki kote yo demere? N ap kontinye li kèk grenn vèsè toujou, pandan Sè Madly ap chèche yon lòt grenn vèsè n ap ba li nan Apokalips, l ap jwenn li nan Apokalips, chapitre 7, vèsè 11 e 12 kote nou pral wè ki kote, ebyen, kategori zanj sa yo ki se les séraphins, ki kote yo abite, ki kote yo demere, kanmenm piske yo nan wayòm nan ak Mèt la, se yon kategori, yo gen yon kote kanmenm, ebyen yo abite, nou pral wè kisa Bib la di pou nou ka konnen ki kote zanj sa yo ye e ki wòl y ap jwe kote yo ye a, pandan Sè Madly pral fè lekti sa pou nou. Apocalypse 7, versets 11 et 12. Et tous les anges se tenaient autour du trône et des vieillards et des quatre êtres vivants. Et ils se prosternèrent sur leur face devant le trône, et ils adorèrent Dieu, en disant, Amen, la louange, la gloire, la sagesse, l'action de grâce, l'honneur, la puissance et la force soient à notre Dieu au siècle des siècles. Amen. Alò mwen panse klè, zanmi m yo, nou konnen, nou wè ki kote serafen yo yo ye, kategori sa a, yo pa gen yon lòt misyon. Yo sèlman la otou di twòn pou yo bay Bondye glwa, tèt bese, y ap adore lajounen kou nan nwit. Kategori sa a se sa yo fè yo menm, se fonksyon pa yo. Donk, m panse kanmenm, ebyen nou tout, nou arive wè ki wòl yo jwe. Paske pa bliye, lè n pale de kategori, gen plizyè kategori, men chak kategori yo gen fonksyon yo, gen wòl yo jwe, yo gon travay byen detèmine. Kategori sa a li menm, se fonksyon pa l sa, e m kwè n ap kontinye avèk ou wè plis bagay toujou konsènan kategori yo. Mentnan, pou lemoman, nou pati pou yon dezyèm kategori, ki se les chérubins. Les chérubins, n ap kontinye jete rega nou nan Bib la pou nou wè, ebyen, sa yo menm, kòman cheriben an ye. Ann al fè yon ti gade ansanm pandan Sè Madly ap kontinye fè lekti pou nou nan Egzekyèl chapitre 10. Alò, istwa a kòmanse depi nan premye vèsè a, men n ap li sèlman vèsè 14 la, yon fason tout zanmi nou yo ki va genyen chans pou yo swiv avèk nou, ebyen yo va kanmenm pran yon ti tan eseye li tout vèsè yo k ap pèmèt ke lespri nou kapab grandi nan Bib la a la glwa de Dye. Ezekyèl 10, Vèsè 14. Vèsè 14. Chacun avait quatre faces. La face du premier était une face de chérubin, la face du second une face d'homme, celle du troisième une face de lion, et celle du quatrième une face d'aigle. Ok, donk zanmi m yo, m kwè se sa Bib la prezante pou dezyèm kategori a ki se les chérubins. Mwen panse nou p ap bliye nou ke nou te deklare la, nou di klè avèk zanj Bondye yo, yo gen yon fonksyon, yo gen yon travay ki vrèman kontwole, sa vle di yo pa sòti konsa konsa menm jan nou te fè yon ti pale avè w pou n te di ou, si ou ta wè yon moun ki di ou cheriben oubyen serafen, te desann nan tèt li, ou mèt kwè se pa zanj Bondye yo. Zanj Bondye yo pa gen otorizasyon deplase san lòd Letènèl, yo nan wayòm nan, yo chak gen fonksyon yo, yo chak gen wòl yo. Dezyèm kategori a, nan Ekzekyèl chapitre 10, nou jwenn nan vèsè 14 la, ebyen ki wòl yo yo menm, yon zanj ki genyen kat fas, e chak fas yo gen yon fonksyon y ap jwe nan wayòm Bondye, e yo pa gen aksè a deplase al okenn kote si Letènèl pa ba yo aksè sòti pou yon rezon byen detèmine, e nou te di ou, zanj yo, yo o sèvis Letènèl, men Dye ba yo yon ministè pou chak moun ki sou latè, ki ap travay pou Bondye, ki gen yon difikilte, gen yon pwoblèm, Dye kapab delege zanj yo mete o sèvis yon sèvitè l, yon sèvant li ki nesesite sa a. Alò, se wòl yo. Donk, li enpòtan pou nou eseye fè Bib la, li menm, li pale pou ka klè nan tout sa n ap prezante ba ou yo. Donk, nou kwè n ap pwofite, ebyen, jwenn lòt kategori ki genyen pami lèzanj. Nou pral eseye wè avèk ou twazyèm kategori a, e daprè Bib la, ki se Akanj Michèl, n ap jwenn kèlke vèsè ki pral pale nou de twazyèm kategori sa a. Nou pral gade nan Danyèl, chapitre 10, vèsè 21. Daniel chapitre 10, verset 21. Mais je veux te faire connaître ce qui est écrit dans le livre de la vérité. Personne ne m'aide contre ceux-là, excepté Michael, votre chef. Ok. Donk, mwen kwè n ap kontinye nan Bib la, paske pa bliye m te di w, tout sa n gen pou n pale w de zanj, se pa bouch nou n ap repete w yo, men se sa Bib la di konsènan lèzanj, paske nou gen yon Bib ki anfas nou, Bib la dwe, li menm, li ba w garanti ke tout sa n ap di w yo, se nan Bib la ke yo sòti. Nou pral jwenn yon dezyèm vèsè nan Jid chapit premye, vèsè 9, k ap kontinye pale nou de twazyèm kategori sa a, pou n ka klè ki sa Bib la li menm li di de yo. Jude premye, vèsè 9. Or, l'archange Michel, lorsqu'il contestait avec le diable et lui disputait le corps de Moïse, n'osa pas porter contre lui un jugement injurieux, mais il dit, Que le Seigneur te réprime. Zanmi m yo, alò mwen panse, Jid chapitre premye vèsè 9, li menm di nou, nou konnen Moyiz te dezobeyi Bondye parapò avèk pèp Izrayèl ki te fè l fè. Alò, Moyiz te twouble, l te fè kout san, pèp la te tèlman ba l pwoblèm, li te genyen pou l te frape woche a, li fè l mal, e Letènèl move, li te fè Moyiz pran yon konsekans. Apre lamò de Moyiz, dyab la ale pou l al pran kò Moyiz, piske, ebyen, akanj Michèl, se li menm ki chèf, se youn nan wo grade ki nan wayòm nan, li te kanpe pou l te plede avèk dyab la pou l te deklare l ke Moyiz te gentan ranje koze l deja ak Letènèl, nanm Moyiz an sekirite, Moyiz pa ka pèdi. Alò, rezon k fè n ap eseye fè tout pakou sa yo avè w, se yon fason ke pou nou asire w, sa n ap pataje avèk ou la a, se pa yon pwennvi, se pa yon ipotèz, men se sa Bib la di, li menm n ap pataje avè w, ou menm tou pou w kapab gen tout done yo nan Bib la, pou pa al sèlman di men sa nou te di, men pou di men ki sa Bib la di parapò avèk sijè n ap trete avèk ou nan konferans nou. N ap kontinye. Nou pral wè kounye a yon katriyèm kategori ki se Gabriyèl. N ap li grenn vèsè sa ansanm. Sè Madly pral fè lekti sa pou nou nan Lik chapit premye, vèsè 19 a 26. Lik premye, vèsè 19 a 26. L'ange lui répondit, Je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu, j'ai été envoyé pour te parler et pour t'annoncer cette bonne nouvelle. Et voici, tu seras muet et tu ne pourras parler jusqu'au jour où ces choses arriveront, parce que tu n'as pas cru à mes paroles, qui s'accompliront en leur temps. Cependant, le peuple attendait Zacharie, s'étonnant de ce qu'il restait si longtemps dans le temple. Quand il sortit, il ne put plus parler. Et ils comprirent qu'il y avait eu une vision dans le temple. Et il leur faisait des signes, et il resta muet. Lorsque ses jours de service furent écourtés, il s'en alla chez lui. Quelque temps après, Élisabeth, sa femme, devint enceinte. Elle se cacha pendant 5 mois, disant, C'est la grâce que le Seigneur m'a faite, quand il a jeté les yeux sur moi pour ôter mes opprobes parmi les hommes. Au sixième mois, l'ange Gabriel fut envoyé par Dieu dans une ville de Galilée appelée Nazareth. Amen. Alò, mwen panse, tout zanmi ki gen pou swiv ansanm avèk nou ap fini pa reyalize klè, tout sa nou prezante ba ou la yo, yo pa sot de nou, men yo sòti de la parole de Dieu. Ti tan ke nou vin fè avèk ou la a, nou te pataje avèk ou nan kategori zanj yo, nou te prezante premye kategori a ki se lè serafen ke nou jwenn nan Bib la. Bib la dekri ki yon zanj ki genyen sis zèl e li te gon travay espesyal ke l t ap fè otou de wayòm nan, y ap adore tout jounen, tout nwit, y ap bay Mèt la glwa. Se yo menm misyon pa yo ke Dye ba yo. Dezyèm kategori ke nou te ofri avèk ou, lè cheriben, ebyen li menm ki gen wòl pa li nou te jwenn zanj sa li gen 4 fas, yo tout yo nan wayòm nan, y ap fè travay ke mèt la konfye yo. Twazyèm kategori nou te prezante ou, nou te pale w de Akanj Michèl. Bib la, li pale, nou te genyen de vèsè ki pwouve Akanj Michèl se yon kategori. Nou te genyen katriyèm nan ki se lanj Gabriyèl, nou te wè etanke mesaje de Dye, Dye te toujou voye l chak kote Letènèl gen yon mesaj pou l bay, li toujou konfye zanj Gabriyèl mesaj la pou l pote ale otou de yon sèvitè, otou de yon sèvant, oubyen a yon legliz, a yon gwoup moun, men gwoup moun sa yo se moun k ap sèvi Bondye, de sèvitè, de sèvant. Dye toujou mete, ebyen, zanj sa yo o sèvis nou menm ki sou latè, paske yo menm yo fèt tou zanj, yo gen yon nati divin, men nou menm ki fèt avèk yon matyè enferyè, donk dèfwa nou konn nan bezwen, nou konn nan site, nou konn nan sikonstans ki mande pou Letènèl voye sekou oprè de nou, e li toujou chwazi pami zanj yo pou voye vin delivre nou. Donk, zanmi m yo, mwen kwè se sa ke nou te pote pou ou. E nou panse moman sa a, li pwofitab pou nou tande avèk byeneme sè nou yo k bò kote nou, yo menm kisa yo genyen, yo kapab pataje oubyen èske yo gen yon kesyon yo kapab poze, yo gen yon kòmantè yo kapab fè pa rapò a sa ke n t ap pataje ansanm la. Amen Jack la e m t ap tande w avèk anpil atansyon, nou beni non Bondye e nou beni prezans Sentespri Bondye nan lavi w. E ki premye kesyon m ta renmen poze w? Jack la, èske Pami lèzanj, te genyen gran chèf? Èske te gen pi gran, te gen pi piti, pandan w pale de kategori dèzanj, ou ba nou non yo. Men kòman yo te plase menm? Bon. Alò, nou kontan pou yon si bèl kesyon sè nou poze. Alò, ann nou eseye al gade Bib la pou nou wè kisa Bib la ap di. Nou toujou renmen fè repons yo sòti nan Bib la. Pandan sè Madly pral gade pou nou Danyèl chapitre 12 vèsè premye, se la nou pral gade èske wi pami lèzanj genyen yon gran chèf, n ap reponn selon sa Bib la di. Danyèl 12, vèsè premye. En ce temps-là, se levèrent Michaël, le grand chef, le défenseur des enfants de ton peuple. Et ce sera une époque de détresse, telle qu'il n'y en a point eu de semblable depuis que les nations existent jusqu'à cette époque. En ce temps-là, ceux de ton peuple qui seront trouvés inscrits dans le livre seront sauvés. Nou di mèsi. Alò, sè mwen, mwen kwè la a, ou jwenn kesyon an, jwenn repons la a kesyon an, nou kapab di wi, daprè pawòl Bondye, Danyèl 12, vèsè premye, li di sa a, ebyen, genyen gran chèf, gen yon chèf siperyè, ki se Mikayèl, akanj Michèl, li menm ki se yon gran chèf, yon defansè, Bib la, selon sa l di, m panse kounye a sè m, ou jwenn repons la, wi, genyen yon gran chèf. Men, èske yo te genyen sèks? Oubyen, kòman sa te ye menm? N ap fè sa toujou menm jan an. Nou toujou di ak zanmi nou yo, kèlkeswa sa n ta gen pou n di nan videyo sa a n ap ofri avè w, nou pa gen pou n fè anyen pase ki sòti de pwendvi nou. Nou pral li yon grenn vèsè nan Matye chapitre 22, vèsè 30, k ap di nou, èske wi, èske non, zanj yo te gen sèks? Matthieu 22, verset 30. Car à la résurrection, les hommes ne prendront point de femmes, ni les femmes de mari, mais ils seront comme les anges de Dieu dans le ciel. Mèsi, sè Madly. Alò, kounye a, sè pa m, w ap dakò avè m, n ap di w non. Se pa nou k di w non, men se Bib la k di w non. Bib la di non, piske l di, p ap gen fanm, p ap gen mesye, apre rezirèksyon, nou pral viv tankou zanj yo, ebyen sa vle di pami zanj yo, pa gen sèks. Ou dakò sè pa m? Donk se sa Bib la prezante. Ou aksepte? Bon, nou aksepte, kòm nou konnen zanj yo, yo la djak la, kòm se pou loure non Bondye sèlman. Bon, si m ta poze w ti kesyon, e m santi k on ti jan biza, zanj yo, èske zanj yo yo menm yo gen plis kapasite pase nou menm ki lòm? Nan ki sans? Parapò, e ou di, e pa ou di non, mwen wè vèsè a vrèman, lè l di ke p ap gen mari, p ap gen fanm, men èske m ta ka di, èske yo konn grangou? Non, sèlman yo la pou loure Bondye. Men ki wòl yo menm? Zanj yo, pa bliye m te di w, yo fèt a yon nati divin. Nou menm nou fèt avèk yon matyè enferyè, alò sa pèmèt ke nou gen feblès andan nou, zanj yo siperyè de nou, zanj yo, yo siperyè de nou paske yo menm yo kreye zanj, yo rete tou nan wayòm nan, nou byen di w, nati zanj yo fèt a yon nati divin, sa vle di zanj yo pa nan pawòl ni manje, ni bwè nan wayòm nan, yo sèl la pou adore Bondye, bay Bondye glwa, menm jan nou te wè l e pami lè serafen nan liv Apokalips, chapit 7, vèsè 11 e 12, lajounen kou nan nwit, se adore, bay Bondye glwa, yo tou bò kote Bondye. Sa vle di, si yo pa t siperyè de nou, sè pa m, Dye pa t ap mete yo o sèvis nou. Se paske yo siperyè de nou ki fè lòske nou an difikilte, Dye mete yo o sèvis nou. E mwen kwè nou gen yon, nou te bay kanmenm yon pawòl ki sot nan Bib la, nan premye videyo ke nou te voye pou zanmi nou yo, kote Danyèl te gen yon pwoblèm. Li t ap lapriyè Bondye pou Bondye te voye yon repons ba li. Dye voye repons la ba Danyèl, men, apre Danyèl fin fè demand la, sou 21 jou, Danyèl kontinye ap entèsede, epi repons la te gentan vini trè lontan. Genyen yon gwo zanj dechi ki kenbe zanj la, li bloke repons la. Lòske Danyèl kontinye ap entèsede, Letènèl kounye a, li delege, ebyen, zanj sa a ki desann pou vin pote sekou avèk Gabriyèl li menm ki t ap pote repons ba Danyèl. Alò, se jis pou n pwouve w wi, pami lèzanj, zanj yo gen plis pouvwa ke lòm, paske yo menm yo pa kreye avèk lachè, yo pa gen yon nati chè, yo pa gen yon nati enferyè. Sa vle di zanj yo se sa yo fè rete nan wayòm Bondye a, egzèse tout lòd ke Bondye ba yo. E si m ta poze w yon lòt ti kesyon ankò, Jack la. Tankou ou t ap pale nou de lè serafen, ak archange Michel, ou pale nou de lanj Gabriel. Men, Bondye pwomèt nou li delege zanj li yo pou pwoteje nou. Gen zanj gèrye, e tou sa nan kategori zanj lan, gen tout kalite. Men, èske gen yon kalite zanj espesyal ki pwoteje nou? Paske m panse gen k ap rete, menm si pandan nou menm n ap gen k ap pwoteje nou, men an menm tan gen k ap rete anlè avèk Bondye. Alò nou panse piske nou sou dezyèm jou nou, nou kwè pi devan n ap gen yon repons ki pli laj. Alò kounye a, nou pral rantre, kesyon sa ou pral poze m nan la a, li pral mande n pou n ta gentan jwenn yon seri de zanj ke yo rele des anges des nations. Zanj dè nasyon an, sa vle di Dye plase e gon seri de zanj, yon seri de kategori zanj ke Dye mete a chak nasyon. A chak nasyon, kòman? Menm jan Lo te gen pwoblèm nan peyi Sodòm, Bondye te delege de zanj espesyal al pale avè l pou retire l nan Sodòm a tout madanm ni pitit li. Demèm, lòske gen sèvitè, gen sèvant Bondye nan chak nasyon, nenpòt nasyon ki gen yon pwoblèm, Dye delege zanj li al kote l. Si zanj la l ap adrese ak nasyon an, li adrese avè l nan pwòp lang peyi l pou l konprann sa zanj la di l. Menm jan an, zanj la t al pale ak Lo, li pale ak Lo nan lang peyi Lo, Lo konprann, e Lo yo dyaloge konvnableman, sa vle di wi, Dye gen zanj pou chak nasyon, paske chak nasyon gen de sèvitè, de sèvant k ap adore, k ap bay Bondye glwa, Dye mete zanj li o sèvis tout sèvitè, tout sèvant, chak nasyon gen zanj ke Dye li mete a la dispozisyon yo. Donk, kanmenmèm, nou ba w yon eleman de repons, men nou kwè nan pi devan. Pote pli klè pou nou. Wè, n ap pote plis eklèsisman pou ou. Amèn. E m kwè, Zak la pou mwen menm, e se ti kesyon sa yo ke pandan w t ap pale a, m te memorize, e m swete ke Bondye mete plis nan ou, e Bondye ba ou plis kapasite pou pote pou nou, paske plis n ap konnen, plis konesans nou ap anrichi dan la pawòl, se plis n ap pi fò nan levanjil. Egzakteman, paske Deja mèsi. Nou pataje li, nou beni non Bondye ki te ban nou privilèj pou nou te retwouve nou ansanm, pou nou te kapab e ebyen fè ti videyo sa a nan yon fason pou zanmi nou yo ki va genyen pou yo swiv ansanm avèk nou, e kanmenmèm yo va jwenn de vèsè k ap pèmèt ke Nou tout ki la a, nou grandi, yo menm tou, yo grandi. Mentnan m panse, sè Madli, kounye a, jwèt pou ou. Bon, m panse ke nou menm ki la, e nou menm k ap swiv nou tou nan videyo a, nou aprann anpil jodi a. Nou aprann ke gen 4 kategori de zanj. Gen lè cheriben, lè serafen, Archange Michel e Ange Gabriel. E nan 4 anj sa yo, nou konnen nou jwenn nou gen youn ki gran chèf lan ki se Archange Michel. Archange Michel. Sa nou ka konnen 4 kategori, lè cheriben, lè serafen, Archange Michel, Ange Gabriel. E gran chèf lan, gran chèf lan, li se Archange Michel. M panse ke nou menm ki ta toujou renmen plis anrichi nan la parole de Dieu, si w pa abòne a chanèl la ou pap ka wè rès videyo yo. Entèrese fè sa, abòne, like, kòmante, pa ezite kite kesyon. Lè w poze kesyon, lè sa wap plis aprann la pawòl la. M panse ke se la ke nou ap mete fen, nou te kontan ansanm avèk ou nan videyo an. E m panse menm jan ke nou te kòmanse avèk lapriyè, n ap mete fen tou avèk lapriyè. Fèmen zye nou, m ap priye pou nou. Dye tou pwisan, Papa n ki nan syèl la, nou di w mèsi, nou beni non w, nou egzalte non w, nou ba w glwa menm sèl ki merite. Mèsi Senyè, paske ou te fè n pase yon ekselant jounen an byen. Ou te pwoteje lavi nou, ou te gade lavi nou. E Senyè, jiska mentnan, nou toujou an plèn fòm. E deja nou gentan wè yon kòmansman nan sware a Senyè, n ap mande w, menm jan w te pwoteje nou pandan jounen an, ou va toujou kontinye pwoteje nou Senyè pandan sware sa. Nou di w mèsi pou prezans ou, ke ou te ansanm avèk nou, e nou te santi Sentespri w li te avèk nou. Mèsi Senyè, Paske ou te pase nan lavi sèvitè lan Senyè. Ou te mete pawòl nan bouch li pou l te ka anonse kòman anj yo ye, kategori anj yo Senyè. Menm jan ou kòmanse pase nan li menm nan, nou kwè Senyè, ou va kontinye itilize li. E konsa nou kwè nou menm ki pa t konnen, e menm si nou te konnen, nou va aprann plis Senyè. N ap mande w avèk nou, pa kite nou sèl Senyè, akonpanye nou. Nou priye o non de Jezi ki vi, ki règne o syèkle dè syèk. Amèn. Deja n ap tann ou nan lòt videyo ke nou gen pou nou fè yo. A plis.